Le Journal d'Haïti. Stereo. E nou di nan Bon Siyal, nou antisipe, nou gade peyi a, nou gade peyi a sou 5 an, nou gade peyi a sou 10 an, sou 15 an, e sou 20 an. Analiz ke nou fè nan emisyon Bon Siyal, jiska prezan, peyi a ba nou kredi. Paske gen anpil bagay ke nou di nan Bon Siyal, ke moun vin wè, ke pèp ayisyen vin wè. E sa fè ke chak fwa ke nou di yon moun w ap tande Bon Siyal, fò w asire w genyen yon moso papye, ou gen yon kreyon bò kote w, paske gen de bagay pou w note, paske gen de bagay se pi devan ou pral wè yo, lè ou fin tande yo nan Bon Siyal. Nou di ke nou gen yon responsabilite, nou gen yon responsabilite pou nou, nou menm, pote pyè pa nou nan konstriksyon nouvèl Ayiti sa a, nouvo peyi sa a, nouvèl sosyete sa a, ke nou tout nou swete, ke nou tout nou reve a. E m kwè ke jodi a, lenfòmasyon, m ka di, li se yonn nan kle nan sa ki gen rapò avèk devlopman yon peyi sou latè. Donk, kominikasyon, m ka di ke jodi a, se yon zouti enpòtan, sitou avèk yon pèp ki analfabèt, yon pèp ki nan chomaj, yon pèp ki pandan sur la teknoloji. E jodi a, chak grenn Ayisyen genyen yon ti telefòn, e chak ti telefòn sa yo genyen, li dote don radyo ki pèmèt ke pandan ke pèp la li menm, li lakay li, li pa ka manje, men li gen yon telefòn pou l tande radyo. E sa fè mwen di ke jodi a, yon nèg ki nan radyo, yon nèg ki nan laprès, ou gen yon responsabilite anvè peyi sa. E nou menm nou di nan Bon Siyal, nou pran responsabilite pa nou. Oke? Maten an, nan miz an kontèks lan, nou nan pwen ke nou di nou pral gade ansanm maten an, se premye pwen ke n ap pral gade ansanm maten an ki se, èske prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 an? Èske prezidan Jovenel Moïse vle fè 5 an tou? Se vre ke jodi an, apati di 7 fevriye 2017, tout moun te dakò, apre batay elektoral ki te genyen an, opozisyon, BCEN, BCED, dosye UCREF, men apati di 7 fevriye 2017, lè ke Jovenel Moïse fin pran envestiti kòm prezidan de la Repiblik, tout Ayisyen nèt endistenkteman rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. Ke se swa Jean Bertrand Aristide, ke se swa René Garcia Préval avant sa mort, ke se swa le corps diplomatique, tout moun rekonèt apati di 7 fevriye 2017, Jovenel Moïse se prezidan peyi Dayiti. E apati de sèt dat egalman, tout moun te dakò ke, e tout moun antann nou sou sa, ke y ap bay Jovenel Moïse 6 mwa. E mentnan, mesye, tout moun ka vle ba w 6 mwa, men èske ou menm ou panse ke 6 mwa ke di y ap ba ou a, e ke se yon woulib li ye pou ou, men èske ou menm tou jodi an tou, kòm chèf deta, èske Jovenel Moïse kòm chèf deta, èske l wè tèt li, anfèt, sou 5 an? Èske l wè tèt li odela de 6 mwa? Èske l wè tèt li menm aprè 5 an? E jodi a, n ap gade sa k ap pase o nivo di Palè Nasyonal. N ap gade les actions posées par le président de la République. Enben, gen anpil enkyetid, wi. Jovenel Moïse, prezidan de la République. Enben, gen de moun ki se moun pa w ki enkyè, wi. Gen de moun ki se Jovenel 100 pou 100 ki enkyè wi, paske jodi an, menm moun ki se Jovenel, menm moun ki pa Jovenel, kèlkeswa Ayisyen an, lè w poze l kesyon pou di l kòman bagay la ye, ou konn sa l di w? Bagay la konplike. E Jovenel di sa tou, Akayè. E paske tout moun wè ke bagay la pa klè. Mentnan, èske jodi an Jovenel Moïse se yon prezidan ki ka fè 5 an? Èske se yon prezidan ki pati pou l fè 5 an? Èske l pati pou fè 5 an? Trè byen. Trè byen. E mwen menm, m gen de konsiderasyon ke mwen menm m ap fè. Dabò, Jovenel Moïse se 58èm prezidan Dayiti, e jan w sot di an Louko, tout moun dakò. Tout moun dakò l, apati 7 fevriye 2017. Mentnan, e ou kapab eseye ap analize, spekile, w ap di ke bon, te gen 600, e 600, anviwon 600 mil moun ki vote. Ki vote, donk li gen yon defisit de lejitimite. Ou kapab fè de konsiderasyon pa rapò avèk 6 milyon 500 mil moun ki te gen kat pou yo al vote nan eleksyon an. Ou ka fè konsiderasyon sa yo, men, on fè sèten, sè ke majorite moun ki te al vote an, yo vote Jovenel Moïse. E an demokrasi, se prensip de la majorite e li menm ki priyorize. Mentnan, men, gen yon bagay ki fondamantal pou moun yo konnen. Tout kote ki gen demokrasi, demokrasi li mache avèk yon pouvwa ke yon gwoup moun bay, ke yo rele l pèp. E anndan demokrasi, pèp la se li souvren. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Sa vle di se pèp la ki patwon an, se li menm ki chèf la. E lè l ba w pouvwa a, li ba w yon misyon pou w al fè an fonksyon de ansanm de pwojè, pawòl ke w t ap veyikile, ou di men sa w pral fè. Li vote w an fonksyon de pwogram ou, de pwojè w. Pwogram Jovenel Moïse lan se tè a, se dlo a, se solèy la, se moun yo. Se plis lajan nan pòch ou, plis manje nan asyèt ou. Donk, sa ta vle di, sa ta vle di kisa? Sa ta vle di, si popilasyon an, anndan manda de 5 an an, fò n di nan manda a tou gen 2 aspè, Nixon Narcisse. Gen yon aspè, Louko, ki se la dire, lòt aspè a se la misyon. Mentnan, manda a ki echelone sou 5 ane ke popilasyon an bay Jovenel Moïse lan pou l al ranpli misyon ki se tè a, dlo a, solèy la, moun yo, plis lajan nan pòch, plis manje nan bòl. Sa se misyon an. A nenpòt moman de la dire, si popilasyon an li menm kòm patwon, kòm pèp souvren ki bay manda a, konstate ke nan 1 an, nan 6 mwa, nan 1 an, nan 1 an edmi, nan 2 zan, ou pa ka ranpli misyon an, li gen responsabilite pou l revoke manda a. Sa se klè, wi. Sa n ap di la, nou vle pou moun yo byen konprann li. M ap pran yon egzanp ki bokou plis banal, Nixon Narcisse. Ou gen yon sèvant, pa egzanp, lakay ou. Oubyen ou pran yon moun pou l fè yon lesiv pou ou. Depi sou 2 mayo l lave a, li gate yo. Kounye a, l ap lave 15 mayo. Èske w ap kontinye ba l lave 15 mayo? Gen enkyetid. E 15 mayo sa l t ap lave pou ou, l t ap lave yo nan, ann di l t ap lave yo nan yon jounen. Men depi sou 2 zè, Louko, li gentan gate 2 nan mayo yo. Paske li mete fab oubyen li met klowòks ba yo. Èske kounye a la, l ap kontinye lave? Èske w ap ba l gate? Sa vle di, misyon ap kanpe. Si misyon an kanpe, sa ta vle di dire an tou kanpe tou. Donk, pou moun yo konprann ke sa m di an. Sa vle di ke mwen gen yon moun mwen pran k ap travay lakay mwen. Responsablite nou pran maten. Absoliman. Mwen gen yon moun k ap travay lakay mwen. Sa fè yon mwa. Mwen konstate depi yon semèn, li pa konn lave, li pa konn fè manje. Ò, prensipal tach misyon l genyen se sa yo. M pa kwè ke m oblije kite l pou mwa. Mwen oblije kounye a remèsye l, m voye l ale, paske li pa ka ranpli wòl fonksyon l, li pa ka ranpli misyon an. Sa ta vle di ke pou lòt moun k ap koute yo, se de sa n ap pale. Anndan manda Jovenel Moïse la, il y a la durée, il y a aussi la mission. E otomatikman, solèy la, dlo a, tè a, moun yo, plis lajan nan pòch, plis manje nan bòl, misyon sa a pa ka respekte, sa vle di manda a tou otomatikman pèp souvren gen dwa di ke dire manda a pa ka respekte. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, m prale pi lwen. Pandan m prale pi lwen, m ap pran tou kout egzakteman. Alò, madam, mesye, ou menm ki fèk branche Bon Siyal maten an, anfèt, premye pwen nan emisyon sa maten an, èske Jovenel Moïse ap fè 5 an? Èske prezidan Jovenel Moïse vle fè 5 an? Vwala. Mwen menm, m ap pran, m pral, tankou m di, m pral, m ap pran pre pou m ale pi lwen. Pre, se ke m estime ke jan ke misye te pwomèt li nan kanpay li a, li demare an gran ponp, an gran ponp, menm lè gen moun ki di se demagoji, m poko ap di se demagoji, dans la mesure où. Sa w di ou menm? Kès? Sa w di? Non, men m ap defini sa m di a. Ok, ok. M di w m ap pran l pre pou m ale l pou pi lwen. Ok. Sa vle di ke Prezidan Jovenel Moïse te pwomèt nan kanpay li pou l te kapab fè tout sa m sot di la yo. Mentnan, li derape avèk la kesyon de karavàn, ke anpil moun, gen anpil moun, anpil obsèvatè ki pa gen okenn plan d'aksyon. Ki konprann ke, non, non, m p ap ka di sa, m pa ka kouri di sa. E konsta m fè. Non, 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 men apre w defini konsta w la. Apre w fin defini konsta. Kite m fin pale, paske lè m t ap pale a, lè ou t ap pale. Vas-y, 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 mon frère, vas-y, mon frère. M di ke mesye a derape avèk yon karavàn paske l te pwomèt. Wè, nou renmen lè Reza ap pale. Wi. Karavàn nan, m pa ka. Ah, men sa. Ann ale. Ou pa ka di sa. Ou pa ka kite yo fristre w fasil tou. Non, men, mesye, kite lè n ap fè sa, lè n ap fè sa, n ap detwone m. Tu as la parole, vas-y, vas-y. Ok? Vol, vol. La parole m'est chère. Vas-y, vas-y, mon frère. Non, c'est bon paske la lang est toujours Jovenel Moïse derape avèk yon karavàn. Gen anpil moun ki di se yon demagoji. Mwen menm m pa pral di se demagoji. Se dans les faits ke ou jije yon bon mason. Men non, apati de karavàn nan, nou pral wè ki rezilta l pral bay. Paske fòk gen kiraj ki fèt. Èske li pa derape avèk kesyon kiraj, kesyon drenaj, yon seri de kote dans les provinces, sètadi, li demare dans l'Artibonite. Men nan kounye a la, m pa ka kouri di, èske m ka kouri ap reflechi, èske l ap fè 5 an kounye a la? Èske l vle fè 5 an? Non, talè, talè, non, non, m pa ka di. Paske fòk mwen ale. Non, paske gon aspè nan analiz n ap fè maten an, ke m pral wè toutalè. Wi, wi, tande. Les handicaps. Wi, wi, non, n ap antre ladan. Men kòmsi mwen m di ke m p ap kouri pral antre nan kesyon 5 an, dans la mesure où m ap kite misye ale, travay, konprann? Men se aprè, aprè konsta ke m fè de karavàn nan, lè m fè tout analiz de karavàn nan tout 9 depatman, nan tout 10 depatman, lè sa a kounye a la, m ap pral konprann egzakteman èske misye ap fè 5 an. Apati de tout sa l poze kòm, de tout aksyon ke l poze nan aksyon gouvènemantal lan, se lè sa m pral gade egzakteman atravè aksyon ke l poze yo, èske misye deside fè 5 an. Kòrèk, vwala. Men, m p ap kouri. La se le èske l deside fè 5 an. M p ap kouri al di, m p ap kouri al mete an kesyon les 5 années de son mandat. Trè byen. Antouka, n ap di maten an ke nou menm nan Bon Sinyal, nou toujou mete sou tab la sa k ap pale tou ba. Paske jisteman, kèlkeswa kote w pase a, nan kèlkeswa sektè a, nan kèlkeswa salon an, se kesyon sa k sou tab la. Ok, èske Jovenel ka fè 5 an? Èske l pa fè 5 an? Non, ou pa gen lapawòl, ou pa gen lapawòl. Èske l ap fè 1 an? Ou pa gen lapawòl, ou pa gen lapawòl, non, non, ou pa gen lapawòl, ou pa ka fè sa. Èske l ap fè 2 an? Ou pa ka gaspiye emisyon, ou pa ka gaspiye emisyon, mesye. Non, si nou vle, non, non, nou pa ka gaspiye emisyon. Ou pa ka vle gaspiye emisyon. Avan Nixon, ok, on mosyon. On mosyon. Vas-y. Maintenant, je ne mets pas en cause le mandat de Jovenel Moïse, mais je dis que dans un mandat Epi eux d'abord, epi le reste suit. Alò, e Louko, dosye a pa piti, e kriz tout kote, ou AVCT, sa se on bagay kristik menm. Kriz nan devan Sonapi a la, sou afè sa de minimòm nan, kote yo entèdi nèg yo manifeste sou wout ayewopò. E nou konnen ke kriz gaz la pase kòm une lettre à la poste, puisque on a bien arrosé. Epi peyi a ap delire. Très bien. Nixon. Très bien. Bonjour Nixon, kòman ou ye? Bonjour Louko, bonjour Esaü, bonjour Jean-Pierre Gotchen, m konnen ou branche la depi Miami. Nou salye tout moun Etazini, en, sitou moun ki Miami yo, la famille Goudec pa janm pa branche nou, moun Washington, moun Maryland ki branche, tout moun nan Martinique, Guadeloupe ki pa janm pa branche, nou salye nou, moun Panama ki branche Ekwatè, donk nou fè tout moun sa yo plezi chak maten nan deba yo n ap fè, nan enfòmasyon ke n ap bay, epi tou nan yon apwòch entelijant ke nou fè pou n fè w konprann reyalite peyi a, sitiyasyon pwoblematik ke peyi a ap konfwonte e popilasyon ap konfwonte. Donk, ankò yon fwa, se avèk menm enterè a, menm sousi a, nou pral sèvi maten an, paske c'est vous son devoir. Enben, e nou pral pran poz la. Aprè poz la, Nixon Artiste ap retounen avèk ribrik Ti koze sou dwa ak edikasyon. Maten an, ou pa gen envite, Nixon? Non, se plis teyorik, nou pral gade les éléments fondamentaux d'un parti politique. Ok, maten an, nou pral fè yon kout pye Barahona. E nan konsila Barahona a, bagay yo pa fin twò klè, e m kwè ke mesye Bruno, ki se minis afè etranjè la, e misye klè sou kesyon an, li gon baleyaj ke l oblije fè nan diplomasi a. Se diplomasi an, li Paske gen twòp dezòd. Moun, twòp dezòd k ap fèt. Donk nou pral fè yon kout pye Barahona, nou pral gade, maten an nou pral gade tou dosye Lafito. E premyè pyè ki te poze a pou zòn frèch lan, nou te anonse sa yè, n ap wè sa maten an. Epi kesyon diri a, kesyon diri a nou pral fè yon ti gade l maten an. E dosye diri a, epi nou prale nan imigrasyon, kote nèg ap vann paspò a dè etranje. Epi paspò sa yo pa anrejistre sou sistèm imigrasyon an nan peyi Dayiti. Maten an tou, nou pral gade dosye Guy Philippe. Gen yon bank la nan vil la ki ka fèmen. Se gwo koze k ap pale la wi. Epi genyen asasina 2 wongan nan Aken, twazyèm seksyon. Nou pral gade kesyon epi demen maten n ap envite Augustin Saint-Cloud sou kesyon ongan sa yo ke yo asasinen nan Aken sou baz ke yo ta poudre moun, yo ta bay moun kout flach. E nou pral gade kesyon sa avèk Augustin demen maten nan kad emisyon sa. Donk an gwo se sa, epi nou pral kanmenm gen lòt pwen k ap domine aktyalite a. Men gon nèg mwen tounen la wi la, e Pierre Espérance tounen. Non, non, Pierre Espérance pa tounen. Li pa tounen? Sa ki te pase a? Se yon jounalis ki pibliye, ok, nòt sa ke misye te siyen. Gon nouvo konsèy nan wi, gon nouvo konsèy depi le 3 me. Donk se yon nòt depi le 3 me. Li antidate. Yo sèlman, kòm se yo Yo aktyalize l. On rapèl, on rapèl de nòt la. Men Pierre Espérance appartient au passé. Antanke moun, li toujou rete kòm moun. Li toujou anndan enstitisyon an, men li relege au second plan. Li out, li pa gen desizyon l ka pran o nivo de enstitisyon an. Epi se misye k ap pale o non de RNDDH. Non, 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 poko janm, m pa kwè l ap pran plezi. M pa kwè gon jounalis, m pa kwè gon jounalis ki respekte tèt yo, menm lè w se zanmi Pierre, pou ta bay Pierre mikwo pou l pale nan non RNDDH. Ah, atansyon, pa fè sa. Non, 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 Dimanch fè demen, m tande Pierre sou radyo. Li te nan emisyon dimanch. Non, non, men se pa o non de, li, il ne peut pas prendre la parole au nom du Réseau national des droits humains. Non, non. Non, men li ka bon, mete Pierre an defi. Li ka non, non, bon, mete li ka pran lapawòl kòm ansyen, kòm ansyen, kòm ansyen, kòm ansyen manm. Patrimwàn nasyonal. Pierre n'a pas la parole. Ok, il ne peut pas prendre la parole au nom du Réseau national des droits humains. Ah bon, enlever liberté, bon, enlever liberté, liberté d'expression. Li ka pran lapawòl, tande, tande. Li ka pran lapawòl, ok, nan lòt kad kòmsi, men pa nan non RNDDH. C'est fini. C'est fini. Il appartient au passé. Kite m ba nou lòt ankò. E pa di m Pierre pa fè sètifika. E pa vre, monchè. E pa vre, monchè. Ou serye? Ah, mesye, mwen, tande, mesye. E pa nan kolèj Kafou a, misye te ye. E kòman kolèj la rele ankò a? Gen nèg ki konn Pierre, yo di m Pierre pa fè sètifika. Kòman rele kolèj Kafou ankò a? M pa ka di anyen non. Ban m non kolèj Kafou a. Ou kwè Pierre di l fè dwa? Le Journal d'Haïti. Bon. Pandan n ap di sa, gon ekip nèg la, papa, nèg yo fè dwa, epi nèg yo pa pase nan bakaloreya, nèg al pote, al pwodui. Wi, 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 wi. Pou y al rantre nan bawo, yo kenbe yo, yo oblije arete w. Pou usage de faux. Monchè, monchè, yè m ap tann yon radyo sè, epi yo t ap fè, yo t ap fè yon emisyon pou, regrete memwa, e, yo regrete memwa, yo t ap pale de senatè Tinèb Delpé. Epi gon vwazen, anfèt gon nèg ki yo anlve mikwo nan men yo a tou a, ok, sot lòt bò l rele, epi l ap pale de Tinèb kòm anako-popilis. Ki moun ki konn pale moun de anako-popilis? Kòmsi. Long distans, li rele nan radyo moun yo, epi pou l avili Tinèb. E pa mesye a? Wè maten an m pa t ap ri non. E pa mesye Washington? Men wi, Washington wi. Stanley wi. Stanley. Ah, mesye. Ann pa fè sa. Se yon radyo sè. Antouka, l'information à retenir ce matin, mesdames, messieurs, et auditeurs, auditrices Signal FM, se ke n mèt branche emisyon sa paske gen bagay ki pral pale la. E n pral site non tout nèg ki ta pral met dife nan Enarts. E nèg sa yo, ok, nèg sa yo, lapolis ap chèche yo kou chen fou. E dezyèmman, yo p ap ka antre nan okenn fakilte nan peyi Dayiti e yo p ap kapab vwayaje. Nou pral site non yo tout. Non men, ENA sa pa fè pati de antite UH yo. Se yon estrikti ki sou obedyans ministè de la kilti. Kèlkeswa, men mesye sa yo, nou pral site non yo la e komisè gouvènman an pral mete aksyon piblik an mouvman kont nèg yo. Alò, ou konn sa k te bèl nan bagay la, lè misye konprann pou l al pale Tinèb mal, epi yo di misye chèche radyo pa w. Zafè 112 jours après. C'est comme si le président s'en fout en fait pas mal des ouvriers. Et que jodi a li bay priorité donc à secteur privé. Ou konnen ke an jeneral, 100 jours de pouvoir, ça se fête. Trump te menm boude li menm e. Donk li fete l avèk sektè k voye l la. Voilà, ça veut dire que le secteur des affaires, l'AmCham, ki se chanm de commerce américaine, haïtiano-américaine, a invité le président à Caribe pour dîner et festoyer sur les 100 jours, les 100 jours du régime du président Jovenel Moïse. Maintenant, e ki imaj, ki lè w ap li body language e resepsyon sa, li fè konnen ke ouvriye k ap manifeste sou afè salè minimòm lan, monchè nou mèt fèk kòmanse manifeste. Li prèske di. Alò, li bonè pou nou entèprete l konsa. Bon, se body language n ap li. Sa vle di ke se pa sa k di, se pa sa k fèt, men se sa ki transpire lè w ap gade l de l'extérieur. Si w ap gade Jean-Pierre, w ap wè ke prezidan an bay anpil atansyon, kòmsi se a sektè prive a, wi, kòmsi ou wè. Non, c'est clair, c'est clair. Natirèlman, natirèlman, prezidan te di. Il est le représentant de l'oligarchie. E gade, yo, non, li pa reprezantan, pa fè sa. Retire mo sa, monchè. Retire mo sa. C'est le fruit. Kòman reprezantan? Non, kòman reprezantan du. Non, c'est le fruit, c'est le fruit. Mesye, n ap kraze bagay yo, mesye. Mesye, fò n pa fè sa. Kisa w vle di? Non, ou pa di le contraire pou di le contraire, tande, le contraire. Di le contraire. Epi kounye a w gentan. Di le contraire, di le contraire, di le contraire. Prezidan an te fè konnen. Ezayi pran emosyon an, alò. Prezidan an te fè konnen sou Nouvelliste, ok, m ap site Nouvelliste, ke se pa du jour au lendemain ou kapab gon pwosesis, gon pwosedi sou kesyon salè minimòm nan. Ok? Se pa du jour au lendemain ke salè minimòm nan kapab ogmante. Men, pa rapò a kou de lavi a, yo te mete des procédures, des balises nan nivo lwa a, pou di, men kòman pou sa fèt. Men nan kounye a la, CSS la, li te andomaje. Li te gen de moun ki pa t syeje ladan l. Men nan kounye a la, gen de moun o nivo de sektè prive a ki gentan remèt non moun yo pou al syeje nan CSS la. Mentnan, pwoblèm salè minimòm nan, se CSS la. Sou Jovenel Moïse. Mesye, fòk nou evite. C'est l'homme de la classe. Jovenel Moïse est l'homme de la classe. Écoutez, mon frère. Ou poko di kontrè la, non? Ou poko di anyen, non? Kontrè la. Jovenel Moïse. N ap analize tèt frèt maten an. Tèt frèt, e non tèt frèt. Alò, lè w di ke. Kote kò w ye, kote kò w ye la? Èske kò w nan sinyal? M nan kè la menm. Lè w di Jovenel Moïse c'est l'homme de la classe, jiskaske l pwouve l. Ah non, non, men se nòmal. Non, jiskaske l pwouve l. Non, se dwe. Paske jodi a la, jisteman, dwe pwouve l. Poukisa ke n ap fè deba sa nan Bon Sinyal, e fò wè ke il y a de cela peut-être une semaine ou deux, nou kenbe menm tèm nan. Pou kiyès ke Jovenel Moïse, pou ki gwoup de moun? Men poukisa l al Latibonit? Attendez, mon frère. Latibonit poko di anyen. Paske poko gen rezilta. E peyizan la jwenn li. Ok? E peyizan la jwenn. Epi dayè. E peyizan la jwenn. Epi dayè, yè mwen gen yon jounal ke m fouye nan achiv mwen, ki date de 1978, Le Nouveau Monde. M ap vin avèk li la nan semèn nan pou nou li l. Jovenel Moïse pa premye prezidan ki fè aksyon Latibonit. Non, men. Ok? Nou pa kont sa. An 1978, Jean-Claude Duvalier te monte. Te fè yon entèvansyon tou. M ap vin avèk atik la, epi m pral di tout moun ki te la. Dumas Estimé te fè yon entèvansyon tou. Ok? Sa di ke poko menm kapitalize sou kesyon Latibonit. Mentnan la kesyon, se pou kèl gwoup de moun, pou ki gwoup de moun. Sa k al fèt Latibonit oubyen k ap fèt nan karavàn yo, a ki, a ki, a kiyès sa pwofite? Pou ki gwoup de moun, pou ki gwoup de moun ke Jovenel Moïse prezidan? Ok? Se vre ke li se yon eleman de la klas, jiskaske l pwouve l. Mentnan si jodi a ou gen des employés ki nan lari, des ouvriers k ap revandike, ekoute. Ki est de bonne guerre. Non, li de bonne guerre. Non, men aktyèlman se baton y ap ba yo ak gaz lakrimojèn. Non, men m kwè gen yon lis de 42 yo mete sou kote la. Men prezidan poko di anyen sou sa. Tande, mesye, mesye, si y ap fè dezòd, fò yo pran bwa. Ok, nou klè, nou klè sou kesyon an. On nèg, ou se. Non, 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 e pa dezòd non, Louko. Si y ap revandike dwa yo, fò yo chita pale avè yo, paske yo gen yon estati. Alò, se la ke m ye a. Mentnan, Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, ok, li fè poz premyè pyè nouvo pak endistriyèl nan zòn franch. Anfèt, pak Bidjo a. Ok, nan Lafito, ke m pral gade toutalè. Pandan se tan ke, lè w gade Bidjo, lè w gade revandikasyon ouvriye yo, èske prezidan li menm se t ap moman ideyal la pou l jodi a l ap poze premyè pyè pou kesyon pak endistriyèl, pou kesyon zòn franch? Ok? Apre sa, ki sa k pase? Zòn franch pral bay djòb, wi. E pa nan sela, Esaïe. Ah non, non, serye. Tande, tande. Trè serye. Nou va gade sa, kesyon sa. Nou va gade sa toutalè. E pa bay djòb nan ki enterè ki moun. Ok? Epi answit, li resevwa Gregory Brandt lakay li. Amcham, li oblije l al manje avèk Amcham. Ann envite l manje. Èske sa fè pati de yon dinamik, de yon pwosesis ki pral pèmèt nan kad negosyasyon, pa gen pwoblèm, wi. Ouvri yo jwenn yon ouf, se de bonne guerre. Mentnan, m ap pretann petèt dans les jours à venir ke Palè Nasyonal di ke men mesye Jovenel Moïse, Suite à notre rencontre avec le secteur privé des affaires, on s'est entendu. Emmanuel Jean-François toujou fè l. Se la m ye a, mon frè. Se la m ye a, mon frè. On s'est entendu sur le nouveau salaire minimum qui rentrera en application. Minis afè sosyal, se li menm ki la pou. Ala, li sipoze al nan palman jodi a, hein, e Mentnan, kou li di ke c'est un élément de la classe, c'est vrai que li sanble avè nou. Se yon nèg ki sot anba, li gen yon pwofil de peyizan, bagay konsa. Ok, men jiskaske l pwouve l, mon frè. C'est un paysan. Jiskaske l pwouve l. C'est un fils du paysan envoyé pour la manipulation de sa classe. Bon, kèlkeswa jan w entèprete li, lesansyèl m konnen ke mesye sa ki rele Jovenel Moïse la, misye pran pouvwa a, se pèp la ki ba li l, menm lè anpil moun ret lakay yo, majorite moun yo pa al vote, men nan 500 000 moun yo ki vote misye a, men nan misye prezidan tout peyi a. Pa gen pwoblèm. Men nan, pa gen pwoblèm. Men se pou ki gwoup de moun ke l prezidan? Travay. M panse ke jounen jodi a la, Jovenel Moïse gen enterè. Li gen enterè pou l travay pou popilasyon an. Zanmi m, zanmi m. Gade defisit de lejitimite misye, al gade ansanm de pakou nèg ki vin chèf deta yo. Gwoup ou apwopriye w de yo a, yo ba w vòt pou yo ba ou a. E sa k fè gen defisit lejitimite sa, paske popilasyon an, yo pa fè lidè sa yo konfyans ankò. Nou konnen ke eleksyon ki fèt dènyèman la, se de eleksyon ki manipile, ki visye, ke nou tout konnen. Donk kounye a la, anpil medyatizasyon fèt, anpil lajan bay, anpil mil goud bay, li bay sa. Donk jounen jodi a la, sou 6 milyon moun ki ka vote, ou wè se 1.2 milyon moun ki t al vote, paske sa pa enterese moun yo. Bon, dans les jours à venir, l ap vin pire, wi. Ebyen sa m di w, nou ka pral bay nèg ki pral prezidan a 100 000 vwa. Wi, wi, nou rekonèt sa. Men nou janm reponn kesyon an. Se pou ki gwoup? Non, nou klè deja, e sa m di w la, Louko. Prezidan repiblik la la pou l travay pou pèp la. Ki pèp? Lè m di pèp la, tout moun. Pati, antrepriz, pèsonèl. Non, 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 pou tout moun nèt. Non, de ki pèp w ap pale? Pou tout moun, pou tout moun. C'est le garant des institutions. Fini. Bon, mwen, m twouve ke. Li gen yon misyon, mesye. L ap ranpli misyon an, epi apre sa, pwen ba. Bon. Pwen ba. Le président a parlé. Pwen ba. Esaü gen lè manje yon bagay maten an, e M gen enpresyon pa t gen lapli sou wout Kafou a. Non, Kafou bloke nèt wi la. Non, ti moto a san lè l pase, l gen zèl pa sa. Non, moto l ye. Moto a. Antouka, prezidan Jovenel p ap bay anyen kòm rezilta pou popilasyon an. Non, li twò to. Li twò to. Non, non, non. Il est trop tôt. M p ap dakò, Nixon. Nixon, le chemin entrepris. Ekoute, ekoute, mwen menm panse. Misye ap fè des actions cosmétiques k ap satisfè deziderata yon gwoup moun, men mas yo pa, kondisyon p ap chanje. Bon, mwen menm, pwoblèm mwen gen. An tèm denfrastrikti, an tèm de mwayen ekonomik, nou p ap gentan reponn pandan 5 pwochèn ane yo. Li twò bonè pou nou fè konklizyon sa. Nou ka antisipe. Non, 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 li twò bonè pou nou menm antisipe, ok? Mentnan, ekoute, se vrè ke jodi a, aprè tout konsta nou te klè sou li yè maten nan emisyon Bon Sinyal, se ke le prezidan, li trè mal pati, ok, nan, avèk pouvwa l la ki derape avèk yon premye minis moribon, yon premye minis ki pratikman inegzistan, yon kabinè ministeryèl, donk gen yon pakèt minis ki la, se a vos ordres, mon commandant, ke yo ye. Donk, jiska prezan, pandan n ap pale a la, pa gon plan ki klè, ou pa genyen, kòm si ou pa gon plan d'action pou nou konnen l ap sòti de 1 jiska X, tan, oubyen 10, ou pa konn kote l prale, kote l prale. Kote peyi a prale, e si n ap kòmanse nan A pou nou fini nan Z, pa gen sa kounye a la. Pa gen sa. Mentnan, èske On spécule tout. Èske l pral fè yon remaniement du cabinet ministériel? Èske l pral voye premye minis lan ale? Mwen, m panse ke se yon obligasyon pou l voye. Kwake li mennen l nan kafou sa pou l voye l ale. Il n'a pas intérêt. Il n'a pas intérêt. Non, men Jovenel mennen Jacques Guy Lafontant nan kafou sa. M panse ke li twò bonè, ok, pou nou kapab tire konklizyon sa. Sepandan, nou menm n ap gade, n ap swiv. E sa n ap di a la, madam, mesye, m panse li ekstrèmeman enpòtan. Paske fòk nou klè. Tout aksyon yon gouvèneman, yon prezidan, li depann de pou ki moun w ap sèvi, kiyès w ap sèvi. Jodi a, si w di ke w ap sèvi boujwazi yo, ak boujwa yo, milat yo, oubyen sektè ekonomik lan, tout aksyon yo prale nan sans sa. Men, prezidan p ap janm di l, Louko. W ap wè l nan aksyon l. Men alò, Louko, Louko, m pral pentire yon tablo pou ou. M pral fè, m pral montre w. Se pèp la ki gen lanmò. Ok, tout moun ap rele anmwe, mare vant, kriye, frape atè, kriz. Epi ou wè misye li menm abiye, li mete rad wouj sou li, epi l al nan bal. Pandan ke pèp nan vèy, y ap kriye, gen lanmò. Donk, voilà pour moi ce que représente la rencontre à l'AMCHAM, l'attitude. Sa vle di ke, Èske se yon mepri total? Li vle di se yon mepri total. Sa vle di ke lè yon moun ap gade, ou sou lòt bò a, ou ap gade, ou wè ke y a un cynisme. Ah non, non, le conseil sur le salaire minimum s'en chargera, gon konsèy. Nan menm kesyon karavàn nan, mesye, n ap pale de li a la. Fò n al gade kiyès ki kanpe dèyè karavàn nan, wi. Kiyès ki pral A kiyès sa pwofite o final? Non, men kiyès ki pwofite l? Moun k ap kòmande ekipman pou karavàn nan. Enben, pwodui biyo k pral fèt yo, kiyès k ap gen kapasite pou achte yo? Kòrèk. Non, men gon traktè yo livre Okap la, nan Nò, 1.4 milyon dola. Sa vle di ke la, m kwè ke nou ensiste sou li e m espere ke moun ki nan ekip Jovenel Moïse, fò yo klè sou kesyon sa. Pou ki gwoup de moun Jovenel Moïse prezidan? E fò n klè sou li. Non, n ap wè l. E aksyon k ap mennen yo la. Il a réitéré ke sa l te pwomèt sektè prive dèzafè a, pa enkyete yo, l ap ba yo l. Jisteman, sa vle di ke l'eau coule douce, c'est comme s'il y a aucun problème dans le pays. Tout va bien, madame la marquise, mais monsieur le marquis est en agonie. Peyi a mèt an agoni, men moun sa yo tout bagay byen mache pou yo. Pa gen pwoblèm. Voilà, voilà. Dosye karavàn, gen 2 jeyan la nan peyi a. Sou le plan ekonomik, ki anndan karavàn nan, e se pa nèg sa yo tout kontra yo pase, ke swa kòmande materyèl, ke swa traktè, ke se swa motokiltè, ke se swa lòt bagay, lòt ekipman yo bezwen pou karavàn nan, se pa yo li pase. Si m ap pran san m gade non, mesye. Si m ap pran san m gade. Tande, pa gade. Tande, ban m poze kesyon. Mentnan kounye a, Jovenel Moïse, li sot renouvle, kòmsi, Angajman l te pran. Angajman l te pran avèk AmCham, le sektè ekonomik. Ok? Li poze premye pyè pou yon zòn franch. Men ki moun ki vann bagay sa yo? Materyèl pou al kire, pou al fè kiraj. Kiyès ki vann yo? Pou Bidjo? Se pa sektè prive a? Se pa anndan peyi a yo ye? Se pa yo k ap fè envestisman? Non, mesye, m pa konprann. Se yo menm sa mwen genyen? Kòman? Kòman m pa konprann? Non, non, men, non, men fò reponn. Men fò reponn. Men fò pa konprann. Non, men fò reponn. Èske se yo menm sa mwen genyen? Ils sont des Haïtiens. Èske se yo menm sa mwen genyen? Ils investissent dans le pays. Èske se yo menm sa mwen genyen? M p ap fè avoka yo menm sèlman ki sektè prive. Yo menm sèlman. Non, assume-toi, assume-toi, assume-toi. Assume-toi. Non, non, pa kesyon assume-toi. Yo menm sa mwen genyen? Non. Yo menm sèlman ki ka kòmande an Chin. Yo menm sèlman ki ka kòmande o Japon. Ok, kisa w ta prekonize ou menm? Kisa w ta rekòmande? Non, men jisteman. M panse w te bò pèp la, Ezayi. Kòman m ye? Monchè, m gen lenpresyon lè Ezayi ap vini sot ka Matisan jodi a la, te gen glo. Kafou te bloke. Fòk nou pran san nou fè analiz yo, mesye. en bonne et due forme. Non, men koute, non, non, non. Se sak nou Jan n ap fè l la, se sak nou Se pa, non, lè n ap montre m ke, tande, nou fè m konprann kòmsi. Non, non, non. Ke Jovenel, Kite m fè w konprann, kite m fè w konprann, kite m fè w konprann al jwenn moun yo, kite m fè w konprann. Sou baz kòmsi, Tande, kite m fè w konprann. Pou le sektè prive des affaires, e ke l kite pèp la anba anba. Egzakteman. Kite m fè w konprann, kite m fè w konprann, kite m fè w konprann, kite m fè w konprann. Se kominikasyon n ap fè. Tande mon frè, tande mon frè. Kite m fè w konprann sa, pou konprann byen. Sa nou vle di maten. Petèt Esaü pa pale kreyòl. Ann tradui pou li. Kòm li gen nan kominikasyon, gen yon pati li pa metrize nan kominikasyon, kite m fè w konprann byen. M ap al di w sa li ye. M ap tande w. Jodi a n ap mande pou ki moun Jovenel Moïse prezidan. E n ap analize aksyon ke l ap fè. Èske se pou pèp la oubyen èske se pou sektè ekonomik la? E kesyon sa k poze. Èske misye ale devan Sonapi a, li di mesye pran san nou, poze, poze. Non, misye ta gen dwa, avan l al nan rankont Amcham lan, yè, li te gen dwa pase nan Sonapi, a ti mesye, pa fè m sa, nou konnen tout dezòd n ap fè la, n ap fè blan koupe kontra yo, misye gon 30 mil djòb la ke n ap konvwate, n ka pèdi l. Ban m yon ti, pran yon ti kouraj, pran yon ti pasyans pou mwen, m pral negosye a mesye yo. Wi, men pa la moun yo pou yo pa fè dezòd. Men nan, nan kad envestisman ki dwe fèt, etranje e nasyonal, nasyonal e entènasyonal. Non, tande. Si, tande, prezidan la pou l. Misye gon levit sou li maten an. Gade, prezidan pou li la pou l garanti, ok? La bonne marche La bonne marche des institutions. Men èske Sonapi ap byen mache? Non, men ki prezidan pral garanti la bonne marche des institutions pandan ke l pa t janm fè eksperyans anndan enstitisyon menm yon fwa? Se yon aksyon konkrèt, mesye. Pa bliye non, misye te di nan kanpay, li se yon nèg enstitisyonèl. Nan kisa? Kòman w fè enstitisyonèl si w pa t janm pase nan enstitisyon? Jovenel se yon parachite li ye, li pa t janm konn anyen nan leta non. Gade, pandan 30 dènye ane yo, e sèl Josem Privert wi, ki plizoumwen te fè yon karyè enstitisyonèl. Tout nèg yo se parachite yo ye. Li echwe. Se 3 mwa li genyen, mesye. Alò, mwen menm, ce que j'attendais du président, ce que j'attendais moi-même du président, ok, ke misye desann. Lanmò poul pipi la, jiska prezan. Non, talè, pa fè m sa. Misye ta desann devan Sonapi a. Ok, li di manifestan yo. Alò, on attend Jean-Pierre. Alò, se sa, se sa nou te bezwen Esaïe konprann nan. Nou menm se gade n ap gade, ok, se analize n ap analize. Jiska prezan, ban m yon aksyon konkrèt ke prezidan Jovenel Moïse li menm li fè ki gen rapò a pèp la. Karavàn nan. Ki karavàn? Pa gen pwoblèm non. Se pa yon karavàn non, yon kanavan li ye, yon kana, kanavan wi. Ann al gade sa k anba karavàn nan. Ann al gade, ann gade sa k dèyè karavàn nan. E di yo di se mwen k asid. Ok, karavàn nan ou gen yon gwoup de nèg la, nan 300 milyon de goud la, ok, ki deja absòbe, ki a yo menm sèl wi. Alò, te gen 100 milyon de goud pou la sekirite e 198 milyon pou la karavàn. Gon pwoblèm de curage an tèm de pwofondè. A yo menm sèl, ok, yo prèske absòbe. Yo absòbe l. Yo prèske absòbe 50 pousan oubyen 60 pousan. Nan bidjè a. Nan lajan sa a. Ok. E m t ap tande youn nan pòtpawòl yo, Louko, ki di ke nou gen pou n tounen Latibonit ankò apre mwa de jen, paske yo pral fè Gran Sid. Yo pa gentan fini. Se yon bagay kosmetik, se yon bagay poul pipi k ap fèt la. Poul pipi. Sa se yonn. Mentnan gade sa k ap pase o nivo di peyi. Ou gon kriz la, m p ap ba w manti. Yon kriz sosyal, sosyetal, enstitisyonèl. W ap pale de sa, w ap pale de stabilite. Jodi a la, ekoute, jodi a la, si yon moun pa enkyè, se ke w pa ayisyen. E pa de moun non k ap tiye tèt yo nan peyi a la. Ou gon peyi sou ta jounen manifestasyon agoch, ti dife adwat. Lekòl, timoun pa ka al lekòl, timoun pa ka manje. Men nou pran nan egzamen bakaloreya la, gon pakèt elèv lise. Men rapò depatman deta di w ke Petyonvil pa safe. Wi. Ok, epi kounye a la kisa k pase? Ou chita avèk Amcham, ou al manje avèk Amcham, ou poze premyè pyè la pito. Nan rejyon an, Ayiti se peyi ki pi safe la. Nan kisa? Nan rejyon an. Nan kisa? Ayiti e peyi ki pi safe. Nan kisa? Nan an matyè de sekirite. Pa fè sa. Alò grenn bal yo vann twò chè. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Ezayi, Ezayi, pa fè sa. Ezayi, w ap pale de ki sekirite la? Ayiti 3.5 milyon moun selon CNSA ki gen pwoblèm ensekirite alimantè. Lè w ap pale de sekirite, de kisa w ap pale? Di m de kisa w ap pale? Pa pran sekirite a sèlman nan sekirite piblik. Bon, gon pa dè milyon moun ki pa ka manje lakay ou. Tande, an tèm de touris, pa fè sa, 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 pa fè sa. Tande, ou pa fè sa. Oh, ou pale de sekirite? Bon, depi moun yo pa manje, ou kwè yo pral fwi sèk, ki pral nan vyòl, ki pral nan vòl, ki pral nan pakèt bagay. M potko la, m potko la. Kote w ye? Ou kwè yo pral fè gang nan? Sa k ap pale la? Mwen, m ap jounal ou. Ou di se peyi nan Karayib la ki pi safe. Pa fè sa. M pral ba w Jamayik kòm dezyèm peyi an tèm de kriminalite ki rantre 4 milya de dola pa an nan touris. Gade nan tout rejyon nèt sou Bahamas, ou ka mete w devan Bahamas, ou ka mete w devan Suriname, devan Guyana. Ou pa ka pase, wi. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Karayib la, m plizoumwen metrize, pa fè sa. Pa gen pwoblèm. Ayiti, Ayiti, ou pa ka mete l kòm peyi ki pi safe la, ou pa ka fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. Mentnan, montre m ki bò. E ke jodi an, gwoup de moun ke nou, m ka di ki majoritè la, ki se popilasyon, ki se ti pèp sa, mas defavorize a, E ke Jovenel jodi a l ap travay pou li. Se vre ke li gen dè anbisyon. Se vre ke li fè dè pwomès. Li konnen li p ap ka fè anyen. Se vre ke li gen dè rèv. Se vre ke li gen yon diskou k ale pou yo. Il a été mal parvenu. Men aksyon prezidan jodi a la, li ale nan sans kote ke ou wè ke se yon sèvitè du secteur économique des affaires. Mwen, m lwen pou m di sa, mwen, m p ap ba w manti. Men, non, pwouve l men kote a. Non, men se agiman pou l ye. Paske, ban m di w yon bagay. Se agiman pou l ye, Esaïe. Se agiman pou l ye. Se pa agiman, e pa kè pou w ap mennen w la. Se lojik, se agiman. Se agiman li ye, ban m agiman. Pou pwouve m ki bò. Pwouve, apati de, m di w karavàn nan, w ap pran karavàn nan, men ann al gade kiyès. Bon, prezidan an tèlman p ap sèvi pèp la, menm kay manman madanm li l poko ka fè non. Nan Nòdwès. Nan Chansòlm. Sa poko enpòtan. Sa enpòtan, wi. Non, sa poko enpòtan. Sa enpòtan, wi. Pou aplike la vertu, il faut un minimum de bien-être. Sa poko, sa poko. Non, fò l chanje kay manman madanm li an, pou lè moman la, nan Chansòlm. Sa poko enpòtan, sa poko enpòtan. Li enpòtan tou. Bon, si w poko ka chanje lakay w, kòman w ka chanje kay pèp? Non, ou pa ka wè l konsa. Non, e konsa, non, m ka wè l, m ka wè l, m gen dwa m wè l. M al chache enfòmasyon. Si lakay mwen, manman m pa ka manje, kòman m ap fè bay manman yon lòt manje? Non, pa gen pwoblèm. Nou pa Monchè, mwen, m gon agrikiltè nan Senmak ki di mwen depi yo fin kire kannal la, li te konn, lè dlo a te konn pase. Dlo a vin twò fon kounye a. Ok, dlo a vin twò fon, yo pa ouvè vàn dlo a e Latibonit nan twò fò. Ok, donk dlo a twò ba, donk ti jaden l te genyen akote kannal la, l te konn wouze a, dlo a pa rive nan Pa ka rive. Mentnan, ban m di w, jodi a Donk se yon ponp l ap chèche la pou l ta lage yon tiyo pou l ka nan kannal la pou l. E se kesyon sa l ap poze nou menm nan Bon Siyal jiskaske nou jwenn repons lan. Pou ki gwoup de moun ke Jovenel Moïse prezidan? Nou klè sou li. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Yo te, fò konnen ke kòm Ayiti se le wharf, se waf ki pi chè. Donk tout bato k ap antre yo la, yo pa gen okenn taks y ap pral peye. Non, bato yo ap antre nan waf la pito, ok. Donk misye li menm, tou mete, paske pa bliye ke yon zòn franch, yon pak endistriyèl, fò l sitiye prè d'un port ou d'un aéroport. Dans le cadre. Men tou gon pò tou. Li tou gon pò. Se sa tou. Donk, se youn ou lòt. Sa vle di ke tout biznis Bidjo genyen nèt, paske fò m di w ke se youn nan moun nan peyi a ki gen anpil. Misye gen biznis. E tout biznis li yo pral nan zòn franch sa a. Oblije. Li pa peye taks pou yo. Ok. Li pa peye taks pou yo. Men fò ta devlope zòn nan. Non. Kisa w ap di m la? Misye ap ouvè. Kisa k pral devlope la, mon frè? Non, men misye deja, paske pa bliye, alò fò m di w ke sou Duvalier, lè y ap fè le Caribbean Basin of Investment, ok, Prominex vin ouvè, kote y ap fè soutretans lan antre an Ayiti nan les années d'or d'Haïti, kote ke Ayiti te pa sipoze èt le prochain Japon des Caraïbes, tèlman ke endistri anvayi n. Enben, e pwoblèm nan se ke la cité ouvrière ke yo te sipoze fè a, kote ke y ap met izin yo anndan site yo, enben, yo met pak endistriyèl la kote li a, epi yo fè site Simòn ki te akote a, ki vin tounen site Solèy. Solèy. Ok, kote ke pèsonèl la vin tou pre. Mentnan, ou wè ke lòske Bidjo li menm ap ouvè waf pa l la, epi ou wè l al chèche l, li mete l Lafito. Epi an menm tan, ou wè ke tranblemanntè Edan, ou wè Ti Rene li menm, premye kontenjan moun li voye mete yo, se Kanaran. Ok? Apre sa, kounye a, ou wè ke zòn sa a, gon popilasyon de 900 000 abitan. Site Solèy, se 500 000 abitan, 250 000 an aj de travay. Ok, bon, malgre ap fè dezòd, ok, men 250 000. Donk, anpil nan popilasyon k ap travay nan pak endistriyèl la, se nan site a yo rete. Mentnan, kounye a, ou wè vin gon migrasyon k fèt, tranblemanntè Edan, anpil moun al ret Kanaran, donk 900 000 moun abite Kanaran, donk ou wè ou 450 000 moun an aj de travay, èske w wè, an mwayèn. Donk mentnan, Lafito anfas. Se yon bagay kalkile. Pa kalkile. Ok. Pa gen anyen k fèt like this, like that. Donk, waf la vin ouvè. Yo te bloke, pandan waf ap konstwi, yo bloke 20 pwodui yo, paske pa bliye ke fè Bidjo a li menm. Se yon ti leta nan leta, wi. Fè Bidjo a, pou l te antre, nèg yo fè bato pa yo pake Sendomeng. Se an fil de fè. Ok, epi lè fini kounye a, yo chaje fè a sou trelè, epi yo mennen kounye a ale tire nan asyeri. Ok? Donk mentnan, yon fwa ke waf la pare kounye a, epi ou wè ke yo leve baryè a, ok? Epi kounye a, pwodui yo kounye a, paske Bidjo li menm ap resevwa fè la dirèkteman lakay li. Kounye a. Donk, mentnan. Sa vle di ke, men enterè ke w wè ke de moun tankou. Tout goumen k ap fèt la. Non, se yon kesyon politik. E jodi a la, fòk yo te gen yon Jovenel Moïse, jisteman, ki te ka ba yo sa. Non, men sa, se. Non, non, Michel. Alò, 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 fò m di w. Atann, atann, atann. Laurent Lamothe te, Laurent Lamothe avèk Michel Ils ont contribué. E yo menm ki kontribye pou Bidyo rive kote li rive a la. Se 250 milyon dola nèg yo prete Bidyo, wi. Ebyen, vwala. Sa vle di ke donk envestisman Lafito, pak Lafito a, non sèlman le wharf et le parc. A Laurent Lamothe. Men non, men se klè. Ok, mentnan, nèg yo fè premyè priyè la. Alò, fò m di w ke pandan ke konpayi taywanèz la al envesti, paske yo gen de konpayi ke lè y ap vin lakay yo, se yo menm ki bati izin yo. Ok? Izin sa yo te sipoze al nan ekstansyon Pak Sonapi a. Pak Sonapi a, wi. Te gen yon dilèm, èske m pral Karakòl oubyen m pral bò èpòt? Se te la dilèm lan te ye. Epi finalman, ou wè ke se Lafito l chwazi l ale. Donk sa vle di ke yo anlve. Sa vle di ke nou fèk kay gen pwoblèm, wi, mesye. Non, se klè. Nou nan peyi la kote ke deja nou gen 500 milyon dola ke n ap pèdi pa ane. Pa ane nan kontrebann fwontyè. E n ap pèdi lajan la, nou ta dwe rantre kòb. Non, nou pral pèdi kòb la. Non sèlman Leta prete kòb, ok, a yon gwoup de moun, jodi a ki pa pral peye taks. Envestisè. Ki pa pral peye taks nan peyi a pandan prèske 10 an e ki kapab renouvle. Otèl sa k fèt la, e Oasis. Ok, sa vle di, nou fèk kare, sa vle di ke nou fèk kare. Aksyonè ladan. Nou fèk kare se yon peyi k ap pèdi lajan. E, ou di mwens, kòb k ap rantre nan peyi a, li prale nan enterè yon ti gwoup. Non, se menm jan, e wout anlè Laurent Lamothe la. Alò, nou menm, èske les choix sont judicieux? Se sa pwoblèm lan rive. Èske kounye an, lè moun nan pran mas lajan, li dirije l dan sa, ok, paske sou Ti René Préval. Èske se pa t priyoritè oubyen kòman? Non, se te pa priyoritè. Paske ou pa ka teni kont de priyorite san moun yo. Se moun yo, ou fè yon sondaj, ou fè yon ankèt pou di kisa priyoritè pou yo. Etid wout anlè a, te, premyèman, te fèt pou twonson Riyèl Nazon, Bretèl Ayewopò. Donk se nan lòt sans lan. Se lòt sans lan nèg yo fè l. Ke l te fè. M sonje lè mwen menm nou chita an nivo enfòmatik, n ap fè modèl 3 dimansyon. Li poko fini. Non, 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 yo chanje direksyon an. Yo fè l Dèlma, Dèlma. Se vre. Yo pa fè l Bretèl Ayewopò e Riyèl Nazon. Wi, men li poko fini. Yo fè l, non, sa tou non car wash. Se sa k afwa li menm. Lajan, lajan bay, lajan bay. 90 pousan kòb la. Se paske wout sa ki fèt la, se pèmèt lè yon etranje ap antre pou l gen fasilite. Vwala. Bon, yo fè l nan lòt sans lan. Non, non, men lè sa, an plis nan sans yo fè l la, fò m di w ke lè Ti René Préval te fè etid pa l la, ok, se 4,5 milyon dola l t ap koute. Kòrèk. Sa koute 18,5 milyon. E nan lòt direksyon, sa vle di ke gen mwens, te gen plis wout anlè sou pa Ti René a ke te genyen sou pa Martelly a. Kòrèk. Donk la, li fè l a 18,5 milyon. Epi, men lè sou René Préval te gen lavil, lè w sot nan bretèl ayewopò, ou te konn gon bezwen pou al o centre-ville, an pasan pa Dèlma. Men ti sa k fèt la bon tou, wi. Li pa bon. Li pa mal, non. Non, men li pa reponn a bezwen an. Non, bezwen an. Men yo depanse twòp kòb pou li. Paske y a plus de centre-ville, pa bliye. Twòp lajan fèt pou li. Pa gen trafik la. Pandan w pale de twòp lajan, sa w konnen k pase? Ou wè an Dominikani y ap mare nèg la? Se de apèl dòf. E men sa m di w. Ki fèt. Epi nèg yo, epi nèg yo. Se pa apèl dòf, non, se de pasasyon de mache k fèt, de kontra de gré a gré. Fò m di w ke Robert Reich la la, konpayi ame, e konpayi almand lan, nèg konpayi sa a ki Sendomeng lan, li te involve dan reyamenajman èpòt Marigatè a. Eben. Ou tande? Wi, se menm yo menm lan. Menm yo menm. Antouka, nou pa Alò, fò m di w ke jistifikasyon ba yo, lè yo fè yo, epi li, alò, y a plus de centre-ville. Donk, pa gen rezon pou mete yon overpass, sa se yon overpass, ok, pou mete yon overpass pou al lavil, pa gen lavil ankò, y a plus de besoin. Se vre, se vre. Pa gen bezwen. Se vre. E se pa estetik m ap fè. Antouka, dosye Lafito a, donk, se yon dosye ki A suivre. Ke n ap suiv, donk, nan emisyon. E m pral mennen yon ti ankèt. Ah wi, nan emisyon. Non, men moun Kanaran pral kontan, piske kanmenm, yo pral jwenn yon ti bagay. Non, yo te fè gwo mouvman leve kanpe deja. Paske yo pat, yo ta pral pran moun, yo, se moun lòt kote yo soti avèk yo pou vin travay wi. E pa pou travay, e pa, se pa bòs mason yo pral bezwen. E nan pak endistriyèl Lafito a, m gen lenpresyon, paske pa bliye nan nòm izo 9000 konbyen, gon afè de distance parcourue par l'employé pour venir au travail, pour se retour, pour retourner chez lui, gon pakèt nòm. Donk, moun Lafito yo pral privilejye, moun Kanaran yo pral privilejye akoz ke yo vin rete pi pre. Moun Titanyen yo tou, ou konprann? Yo pi pre zòn nan ke yon moun k ap sot Matisan, Kafou pou al travay Lafito. Ok, e nou pral resevwa de twa envite nan kad emisyon sa a. E avan nou envite, avan nou pral resevwa, men nou pral dirèkteman nan ENATS lan. E non, mesye ap la, n ap pran toutalè. N ap pran toutalè, ok. Alò, gon enfòmasyon ki ase enpòtan. Yè mwen fè yon ti rankont avèk Gérald Gilles. Louis Gérald Gilles, se sa? Doktè. Louis Gérald Gilles kite Lavalas. Oh. Tann dat. Mwen kwè misye di li pa nan politik ankò. Li te di depi li pa senatè la, l ap konsidere l kòm yon gwo kreten. Misye kite Lavalas, men misye nan politik rèd. Il a eu un trop plein. Kote misye ye? Kote misye ye? Louis Gérald Gilles kite Lavalas e li trè amè kont Jean Bertrand Aristide. Donk misye se yon disidan. A pi wap vin bay nèg la pwoblèm la non zanmi m. Pwoblèm kisa? Depi yon moun gen pwoblèm avèk Jean Bertrand Aristide zanmi m, ou nan cho wi. Ah mesye, banm di nou bagay. Non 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 non, ou nan cho Louko Désir. Antouka, Louis Gérald Gilles ke m pale avè l yè la, m pap ba w manti, se yon nèg ki trè fèm sou desizyon l epi dayè se nan yon reyinyon l prale avèk plizyè lòt disidan de Lavalas, ok, pou yo monte yon lòt estrikti politik. Alò, alò, lenfòmasyon jodi se ke Louis Gérald Gilles kite Lavalas, li pa kite politik. E li trè amè kontre Jean Bertrand Aristide. Paske misye pa kite, alò prezidan Aristide pa kite okenn lòt moun emèje. Ok, nan estrikti a. Li pase prè de inèdtan avè m, l ap rakonte m peripesi l avèk Jean Bertrand Aristide. E li klè sou kesyon an ke li pa wè, li pa wè anpil avni pou de jèn gason nan Fanmi Lavalas. Fanmi Lavalas, la m ap repete. Fanmi Lavalas tou kraze la, sa w di a la. Louis Gérald Gilles kite Fanmi Lavalas. Mwen menm, Fanmi Lavalas tou kraze la, alò, alò, Louko, m pa konnen si w te pratike, si w te nan katolik, enfant de chœur, bagay sa yo, lè w te piti. Wè, m te nan tout bagay sa yo. Ok? E si w rele yon sakristen. Ok, moun ki nan relijyon katolik yo, rele yon sakristen, mande sakristen an, èske w ka di non monpè? Tout sa monpè di w fò w di wi monpè, ok? Le jou ke w di non monpè, sa pa ka fèt konsa. Le Journal d'Haïti. Stereo. E nou di nan Bon Siyal, nou antisipe, nou gade peyi a, nou gade peyi a sou 5 an, nou gade peyi a sou 10 an, sou 15 an, e sou 20 an. Analiz ke nou fè nan emisyon Bon Siyal, jiska prezan peyi a ba nou kredi. Paske gen anpil bagay ke nou di nan Bon Siyal ke moun vin wè, ke pèp ayisyen vin wè. E sa fè ke chak fwa ke nou di yon moun w ap tande Bon Siyal, fò w asire w genyen yon moso papye, ou gen yon kreyon bò kote w paske gen de bagay pou w note, paske gen de bagay se pi devan ou pral wè yo lè ou fin tande yo nan Bon Siyal. Nou di ke nou gen yon responsabilite, nou gen yon responsabilite pou nou, nou menm, pote pyè pa nou nan konstriksyon nouvèl Ayiti sa a, nouvo peyi sa a, nouvèl sosyete sa a ke nou tout nou swete, ke nou tout nou reve a. E m kwè ke jodi an, Lenfòmasyon, m ka di, li se yonn nan kle nan sa ki gen rapò avèk devlopman yon peyi sou latè. Donk, kominikasyon, m ka di ke jodi an, se yon zouti enpòtan, sitou avèk yon pèp ki analfabèt, yon pèp ki nan chomaj, yon pèp ki pandan sur la teknoloji. E jodi an, chak grenn Ayisyen genyen yon ti telefòn e chak ti telefòn sa yo genyen, li dote don radyo ki pèmèt ke pandan ke pèp la li menm, li lakay li, li pa ka manje, men li gen yon telefòn pou l tande radyo. E sa fè mwen di ke jodi an, yon nèg ki nan radyo, yon nèg ki nan laprès, ou gen yon responsabilite anvè peyi sa. E nou menm nou di nan Bon Siyal, nou pran responsabilite pa nou. Oke? Maten an, nan miz an kontèks lan, nou nan pwen ke nou di nou pral gade ansanm maten an, se premye pwen ke n ap pral gade ansanm maten an ki se, èske prezidan Jovenel Moïse ap fè 5 an? Èske prezidan Jovenel Moïse vle fè 5 an tou? Se vre ke jodi an, apati di 7 fevriye 2017, tout moun te dakò, apre batay elektoral ki te genyen an, opozisyon, BCEN, BCE2, dosye UCREF, men apati di 7 fevriye 2017, lè ke Jovenel Moïse fin pran envestiti kòm prezidan de la Repiblik, tout Ayisyen nèt endistenkteman rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. Ke se swa Jean Bertrand Aristide, ke se swa René Garcia Préval avant sa mort, ke se swa le corps diplomatique, tout moun rekonèt apati di 7 fevriye 2017, Jovenel Moïse se prezidan peyi Dayiti. E apati de sèt dat egalman, tout moun te dakò ke, e tout moun antann nou sou sa, ke y ap bay Jovenel Moïse 6 mwa. E mentnan mesye, tout moun ka vle ba w 6 mwa, men èske ou menm ou panse ke 6 mwa ke yo di y ap ba ou a, e ke se yon woulib li ye pou ou, men èske ou menm tou jodi an tou, kòm chèf deta, èske Jovenel Moïse kòm chèf deta, èske l wè tèt li, anfèt, sou 5 an, èske l wè tèt li odela de 6 mwa? Èske l wè tèt li, menm aprè 5 an? E jodi a, n ap gade sa k ap pase o nivo di Palè Nasyonal. N ap gade les actions posées par le président de la République. Enben, gen anpil enkyetid, wi. Jovenel Moïse, président de la République. Enben, gen de moun ki se moun pa w ki enkyè, wi. Gen de moun ki se Jovenel 100% ki enkyè, wi. Paske, jodi a, menm moun ki se Jovenel, menm moun ki pa Jovenel, kèlkeswa Ayisyen an, lè w poze l kesyon pou di l kòman bagay la ye, ou konn sa l di w? Bagay la konplike. E Jovenel di sa tou, Akayè. E paske tout moun wè ke bagay la pa klè. Mentnan, èske jodi a Jovenel Moïse se yon prezidan ki ka fè 5 an? Èske se yon prezidan ki pati pou l fè 5 an? Èske l pati pou fè 5 an? Trè byen. Trè byen. E mwen menm, m gen de konsiderasyon ke mwen. Yo kenbe yo, yo oblije arete w. Pou usage de faux. Monchè, monchè, yè m ap tann yon radyo sè, epi yo t ap fè, yo t ap fè yon emisyon pou regrete memwa, e yo regrete memwa, yo t ap pale de senatè Sinèp Delpé. Epi gon vwazen, anfèt gon nèg ki yo anlve mikwo nan men yo a tou a, ok, sot lòt bò l rele, epi l ap pale de Tinèb kòm anako-popilis. Ki moun ki konn pale moun de anako-popilis? Kòmsi. Long distans, li rele nan radyo moun yo, epi pou l avili Tinèb. E pa mesye a? Wè maten an m pa t ap ri non. E pa mesye Washington? Men wi, Washington wi. Stanley wi. Stanley. Ah, mesye. Yo panse. Ann pa fè sa. Se yon radyo sè. Antouka, l'information à retenir ce matin, mesdames, messieurs, auditeurs, auditrices Signal FM, se ke n mèt branche emisyon sa paske gen bagay ki pral pale la. E n pral site non tout nèg ki ta pral met dife nan ENARTS. E nèg sa yo, ok, nèg sa yo, lapolis ap chèche yo kou chen fou. E dezyèmman, yo p ap ka antre nan okenn fakilte nan peyi Dayiti e yo p ap kapab vwayaje. Nou pral site non. Non men, ENARTS sa pa fè pati de antite UEH yo. Se yon estrikti ki sou obedyans ministè de la kilti. Kèlkeswa, men mesye sa yo, nou pral site non yo la e komisè gouvènman an pral mete aksyon piblik an mouvman kote. Alò, ou konn sa k te bèl nan bagay la, lè misye konprann pou l al pale Tinèb mal, epi yo di misye chèche radyo pa w. Zafè 112 jours après. C'est comme si le président s'en fout en fait pas mal des ouvriers. Et que jodi a li bay priorité donc à secteur privé. Ou konnen ke an jeneral, 100 jours de pouvoir, ça se fête. Trump te menm boude li menm e. Donk li fete l avèk sektè k voye l la. Voilà, ça veut dire que le secteur des affaires, l'AmCham, ki se chanm de commerce américaine, haïtiano-américaine, a invité le président à Caribe pour dîner et festoyer sur les 100 jours, les 100 jours de son, du régime du président Jovenel Moïse. Maintenant, e ki imaj, ki lè w ap li body language e resepsyon sa, li fè konnen ke e ouvriye k ap manifeste sou afè salè minimòm lan, monchè nou mèt fèk kòmanse manifeste. Li prèske di. Alò, li bonè pou nou entèprete l konsa. Bon, se body language n ap li. Sa vle di ke e se pa sa k di, se pa sa k fèt, men se sa ki transpire lè w ap gade l de l'extérieur. Si w ap gade Jean-Pierre, w ap wè ke prezidan an bay anpil atansyon, kòmsi se a sektè prive a, wi, kòmsi w wè. Non, se klè, se klè. Natirèlman, natirèlman, prezidan te di. Il est le représentant de l'oligarchie. E gade, yo, Non, li pa reprezantan, pa fè sa. Retire mo sa, monchè. Retire mo sa. C'est le fruit. Kòman reprezantan? Non, kòman reprezantan du. Non, c'est le fruit, c'est le fruit. Mesye, n ap kraze bagay yo, mesye. Mesye, fò n pa fè sa. Kisa w vle di? Non, ou pa di le contraire pou di le contraire, tande, le contraire. Di le contraire. Di le contraire, di le contraire, di le contraire. Prezidan te fè konnen. Prezidan te fè konnen sou Nouvelliste, ok, m ap site Nouvelliste, ke se pa du jour au lendemain ou kapab gon pwosesis, gon pwosedi sou kesyon salè minimòm nan. Ok? Se pa du jour au lendemain ke salè minimòm nan kapab ogmante. Men, pa rapò a kou de lavi a, yo te mete de pwosedi, de baliz nan nivo lwa a, pou di, men kòman pou sa fèt. Men nan kounye a la, CSS la, li te andomaje. Li te, te gen de moun ki pa t syeje ladan l. Men nan kounye a la, gen de moun o nivo de sektè prive a ki gentan remèt non moun yo pou al syeje nan CSS la. Men nan pwoblèm salè minimòm nan, se CSS la. Sou Jovenel Moïse. Mesye, fòk nou evite. C'est l'homme de la classe. Jovenel Moïse est l'homme de la classe. Écoutez, mon frère. Ou poko di kontrè la, non? Ou poko di anyen, non? Kès? Sa w di. Non, men m ap defini sa m di a. Ok, ok. M di w, m ap pran l pre pou m ale l pou pi lwen. Sa vle di ke Prezidan Jovenel Moïse te pwomèt nan kanpay li pou l te kapab fè tout sa m sot di la yo. Mentnan, li derape avèk la kesyon de karavàn, ke anpil moun, gen anpil moun, anpil obsèvatè ki pa gen okenn plan d'aksyon. Konprann ke, non, non, m p ap ka di sa, m pa ka kouri di sa. E konsta m fè. Non, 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 men apre w defini konsta w la. Apre w fin defini konsta. Kite m fin pale, paske lè m t ap pale a, lè ou t ap pale. Vas-y, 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 mon frère, vas-y, mon frère. M di ke mesye a derape avèk yon karavàn paske l te pwomèt. Wè, nou renmen lè Eza ap pale. Wi. Karavàn nan, m pa ka. Ah, men sa. Ann ale. Ou pa ka di sa. Ou pa ka kite yo fristre w fasil tou. Non, men, mesye, kite lè n ap fè sa, lè n ap fè sa, n ap detwone m. Tu as la parole, vas-y, vas-y. Ok? Vol, vol. La parole m'est chère. Vas-y, vas-y, mon frère. Non, c'est bon paske la lang est toujours Jovenel Moïse derape avèk yon karavàn. Gen anpil moun ki di se yon demagoji. Mwen menm m pa pral di se demagoji. Se dan lè fè ke ou jije yon bon mason. Men non, apati de karavàn nan, nou pral wè ki rezilta l pral bay. Paske fòk gen kiraj ki fèt. Èske li pa derape avèk kesyon kiraj, kesyon drenaj, yon seri de kote dan lè pwovens, li kòm li demare dan Lartibonit. Men nan kounye a la, m pa ka kouri di, èske m ka kouri ap reflechi, èske l ap fè 5 an kounye a la? Men èske l vle fè 5 an? Non, talè, talè, non, non, m pa ka di. Paske fòk mwen ale. Non, paske gon aspè, gon aspè nan analiz n ap fè maten an, ke m pral wè toutalè. Wi, wi, tande. Les handicaps. Wi, wi, non, n ap antre ladan. Men kòmsi mwen m di ke m p ap kouri ap pral antre nan kesyon 5 an, dans la mesure où m ap kite misye ale, travay, ou konprann? Men se aprè, aprè konsta ke m fè de karavàn nan, lè m fè tout analiz de karavàn nan tout 9 depatman, nan tout 10 depatman, lè sa a kounye a la, m ap pral konprann egzakteman èske misye ap fè 5 an. Apati de tout sa l poze kòm, de tout aksyon ke l poze nan aksyon gouvènemantal lan, se lè sa m pral gade egzakteman atravè aksyon ke l poze yo, èske misye deside fè 5 an. Wi, vwala. Men, m p ap kouri. La, se le mo, èske l deside fè 5 an? M p ap kouri al di, m p ap kouri al mete an kesyon les 5 années de son mandat. Trè byen. Antouka, n ap di maten an ke nou menm nan Bon Sinyal, nou toujou mete sou tab la sa k ap pale tou ba. Paske, jisteman, kèlkeswa kote w pase a, nan kèlkeswa sektè a, nan kèlkeswa salon an, se kesyon sa k sou tab la. Ok, èske Jovenel ka fè 5 an? Èske l pa fè 5 an? Non, ou pa gen lapawòl, ou pa gen lapawòl. Èske l ap fè 1 an? Ou pa gen lapawòl, ou pa gen lapawòl. Non, non, ou pa gen lapawòl, ou pa ka fè sa. Èske l ap fè 2 zan? Ou pa ka gaspiye emisyon. Ou pa ka gaspiye yon emisyon, mesye. Non, si nou vle, non, non, nou pa ka gaspiye yon emisyon. Ou pa ka vle gaspiye emisyon. Avan Nixon, ok, on motion. On motion. Vas-y. Maintenant, je ne mets pas en cause le mandat de Jovenel Moïse, mais je dis que dans un mandat Epi eux d'abord, epi le reste suit. Alò, e Louko, dosye a pa piti, e kriz tout kote, ou AVCT, sa se yon bagay kristik menm. Kriz nan devan Sonapi a la, sou afè sa de minimòm nan, kote yo entèdi nèg yo manifeste sou wout ayewopò. E nou konnen ke kriz gaz la pase kòm une lettre à la poste, puisque on a bien arrosé. Epi peyi a ap delire. Très bien. Nixon. Très bien. Bonjour Nixon, kòman nou ye? Bonjour Louko, bonjour Esaü, bonjour Jean-Pierre Gotchen, m konnen w branche la depi Miami. Nou salye tout moun Etazini, en, sitou moun ki Miami yo, la famille Goudec pa janm pa branche nou, moun Washington, moun Maryland ki branche, tout moun nan Martinique, Guadeloupe ki pa janm pa branche, nou salye nou, moun Panama ki branche Ekwatè, donk nou fè tout moun sa yo plezi chak maten nan deba yo n ap fè, nan enfòmasyon ke n ap bay, epi tou nan yon apwòch entelijant ke nou fè pou n fè w konprann reyalite peyi a, sitiyasyon pwoblematik ke peyi a ap konfwonte e popilasyon ap konfwonte. Donk, ankò yon fwa, se avèk menm enterè a, menm sousi a, nou pral sèvi maten an, paske sèvi w se yon devwa. Enben, e nou pral pran poz la. Aprè poz la, Nixon Artiste ap retounen avèk ribrik Ti koze sou dwa ak edikasyon. Maten an, ou pa gen envite, Nixon? Non, se plis teyorik, nou pral gade les éléments fondamentaux d'un parti politique. Ok, maten an, nou pral fè yon kout pye Barahona. E nan konsila Barahona a, bagay yo pa fin twò klè, e m kwè ke mesye Bruno, ki se minis afè etranjè la, e misye klè sou kesyon an, li gon baleyaj ke l oblije fè nan diplomasi a. Se diplomasi an, li gen twòp moun, twòp dezòd k ap fèt ladan l. Donk nou pral fè yon kout pye Barahona, nou pral gade. Maten, nou pral gade tou dosye Lafito. E premyè pyè ki depoze a pou zòn frèch lan. Nou te anonse sa yè, n ap wè sa maten an. Epi kesyon diri a. Kesyon diri a, nou pral fè yon ti gade l maten an. E dosye diri a, epi nou prale nan imigrasyon. Kote nèg ap vann paspò a dè etranje. Epi paspò sa yo pa anrejistre sou sistèm imigrasyon an nan peyi Dayiti. Maten an tou, nou pral gade dosye Guy Philippe. Gen yon bank la nan vil la ki ka fèmen. Se gwo koze k ap pale la wi. Epi gen asasina 2 ongan nan Aken, twazyèm seksyon. Nou pral gade kesyon epi demen maten n ap envite Augustin Saint-Cloud sou kesyon ongan sa yo ke yo asasine nan Aken sou baz ke yo ta yo t ap poudre moun, yo t ap bay moun kout flach. E nou pral gade kesyon sa avèk Augustin demen maten nan kad emisyon sa. Donk an gwo se sa epi nou pral kanmenm gen lòt pwen k ap domine aktyalite a. Men gon nèg mwen tounen la wi la e Pierre Esperance tounen. Non, non, Pierre Esperance pa tounen. Li pa tounen? Sa ki te pase la? Se yon jounalis ki pibliye, ok, nòt sa ke misye te siyen. Gon nouvo konsèy nan wi, gon nouvo konsèy depi le 3 me. Donk son nòt depi le 3 me. Li antidate. Yo sèlman, kòm sa yo Yo aktyalize l. On rapèl, on rapèl de nòt la. Men Pierre Esperance appartient au passé. Antanke moun, li toujou rete kòm moun. Li toujou anndan enstitisyon an, men li relege au second plan. Li out, li pa gen desizyon l ka pran o nivo de enstitisyon an. Epi se misye k ap pale o non de RNDDH. Non, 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 poko janm, m pa kwè, m pa kwè l ap pran plezi. M pa kwè gon jounalis, m pa kwè gon jounalis ki respekte tèt yo, menm lè w se zanmi Pierre, pou ta bay Pierre mikwo pou l pale nan non RNDDH. Ah, atansyon, pa fè sa. Dimanch fè demen, m tande Pierre sou radyo. Li te nan emisyon dimanch, wi. Non, non, men se pa o non de, li, il ne peut pas prendre la parole au nom du réseau national des droits humains. Non, non. Non, men li ka pran. Bon, mete Pierre an defi. Li ka pran. Non, non, bon, mete. Li ka pran lapawòl kòm ansyen, kòm ansyen, kòm ansyen, kòm ansyen manm. Patrimwàn nasyonal. Pierre n'a pas la parole. Ok, il ne peut pas prendre la parole au nom du réseau national des droits humains. Ah bon, enlever liberté, bon, enlever liberté, liberté d'expression. Li ka pran lapawòl, tande, tande. Li ka pran lapawòl, ok, nan lòt kad kòmsi, men pa nan non RNDDH. C'est fini. C'est fini. Il appartient au passé. Kite m ba nou lòt ankò. E pa di m Pierre pa fè sètifika. Ah, e pa vre, monchè. E pa vre, monchè. Ou serye? Ah, mesye, mwen, tande, mesye. E pa nan kolèj Kafou a, misye te ye. E kòman kolèj a rele ankò a? Gen nèg ki konn Pierre, di m Pierre pa fè sètifika. Kòman rele kolèj Kafou ankò a? M pa ka di anyen non. Ban m non kolèj Kafou a. Ou kwè Pierre di l fè dwa? Le journal d'Haïti. Bon. Pandan n ap di sa, gon ekip nèg la, papa, nèg yo fè dwa. Epi, nèg yo pa pase nan bakaloreya. Nèg al pote, al pwodui. Wi, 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 wi. Pou y al rantre nan bawo. Pa fèt. Dabò, Jovenel Moïse se 58èm prezidan Ayiti, e jan w sot di an, Louko, tout moun dakò. Tout moun dakò, apati 7 fevriye 2017. Mentnan, ou kapab eseye ap analize, spekile, w ap di ke bon, te gen 600, e 600, Anviwon 600 000 moun ki vote. Ki vote, donk li gen yon defisit de lejitimite. Ou kapab fè de konsiderasyon pa rapò avèk 6 milyon 500 mil moun ki te gen kat pou yo al vote nan eleksyon an. Ou ka fè konsiderasyon sa yo, men, on fè sèten, sè ke majorite moun ki te al vote an, yo vote Jovenel Moïse. E an demokrasi, se prensip de la majorite e li menm ki priyorize. Mentnan, men, gen yon bagay ki fondamantal pou moun yo konnen. Tout kote ki gen demokrasi, demokrasi li mache avèk yon pouvwa ke yon gwoup moun bay, ke yo rele l pèp. E anndan demokrasi, pèp la se li souvren. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Sa vle di se pèp la ki patwon an, se li menm ki chèf la. E lè l ba w pouvwa a, li ba w yon misyon pou w al fè an fonksyon de ansanm de pwojè, pawòl ke w t ap veyikile, ou di men sa w pral fè. Li vote w an fonksyon de pwogram ou, de pwojè w. Pwogram Jovenel Moïse lan se tè a, se dlo a, se solèy la, se moun yo. Se plis lajan nan pòch ou, plis manje nan asyèt ou. Donk, sa ta vle di, sa ta vle di kisa? Sa ta vle di, si popilasyon an, anndan manda de 5 an an, fò n di nan manda a tou gen 2 aspè, e Nixon Narcisse. Gon aspè, Louko, ki se la dire, lòt aspè a se la misyon. Mentnan, manda a ki echelone sou 5 ane ke popilasyon an bay Jovenel Moïse lan, pou l al ranpli misyon ki se tè a, dlo a, solèy la, moun yo, plis lajan nan pòch, plis manje nan bòl. Sa se misyon an. A nenpòt moman de la dire, si popilasyon an, li menm, kòm patwon, kòm pèp souvren ki bay manda a, konstate ke nan 1 an, nan 6 mwa, nan 1 an, nan 1 an edmi, nan 2 zan, ou pa ka ranpli misyon an, li gen responsabilite pou l revoke manda a. Sa se klè, wi. Sa n ap di la, nou vle pou moun yo byen konprann li. M ap pran yon egzanp ki bokou plis banal, Nixon Artiste. Ou gen yon sèvant, pa egzanp, lakay ou. Oubyen ou pran yon moun pou l fè yon lesiv pou ou. Depi sou 2 mayo l lave a, li gate yo. Kounye a, l ap lave 15 mayo. Èske w ap kontinye ba l lave 15 mayo? Pa gen enkyetid. E 15 mayo sa l t ap lave pou ou, l t ap lave yo nan, ann di l t ap lave yo nan yon jounen. Men depi sou 2 zè, Louko, li gentan gate 2 nan mayo yo. Paske li mete fab oubyen li met klowòks ba yo. Èske kounye a la, l ap kontinye lave? Èske w ap ba l gate? Sa vle di, misyon ap kanpe. Si misyon an kanpe, sa ta vle di dire an tou kanpe tou. Donk, pou moun yo konprann ke sa m di an. Sa vle di ke mwen gen yon moun mwen pran k ap travay lakay mwen. Responsablite nou pran maten an. Absoliman. Mwen gen yon moun k ap travay lakay mwen. L ap fè yon mwa. Mwen konstate depi yon semèn, li pa konn lave, li pa konn fè manje. Ò, prensipal tach misyon l genyen se sa yo. M pa kwè ke m oblije kite l fè yon mwa. Mwen oblije kounye a remèsye l, m voye l ale, paske li pa ka ranpli wòl fonksyon l, li pa ka ranpli misyon an. Sa ta vle di ke pou lòt moun k ap koute w, se de sa n ap pale. Anndan manda Jovenel Moïse la, il y a la durée, il y a aussi la mission. E otomatikman, solèy la, dlo a, tè a, moun yo, plis lajan nan pòch, plis manje nan bòl, misyon sa a pa ka respekte, sa vle di manda a tou otomatikman pèp souvren gen dwa di ke dire manda a pa ka respekte. Mwen menm, mwen menm, m prale pi lwen. Pandan m prale pi lwen, m ap pran tou kout egzakteman. Alò, madam, mesye, ou menm ki fèk branche Bon Siyal maten an, anfèt, premye pwen nan emisyon sa maten an, èske Jovenel Moïse ap fè 5 an? Èske prezidan Jovenel Moïse vle fè 5 an? Vwala. Mwen menm, m ap pran, m pral, tankou m di, m pral, m ap pran pre pou m ale pi lwen. Pre, se ke m estime ke jan ke misye te pwomèt li nan kanpay li a, li demare an gran ponp, an gran ponp, menm lè gen moun ki di se demagoji, m poko ap di se demagoji, dans la mesure où.